M ap di bonjou, bonjou, bonswa a tout moun ki pral gade videyo sa nan moman. M ap di bonjou, bonswa avèk tout fanatik Nadwin Yves yo. Yon gwo kout chapo ba pou nou. Yon gwo chapo ba pou nou. M mete chapo m byen ba pou m di nou mèsi bokou. Pou m remèsye nou pou pasyans nou. Pou tout moun ki abòne avèk chanèl lan. Pou tout moun ki te mete men nan pat la. Ki konnen sa pa fasil. Ok? Sa pa fasil nan mwens ke 2 mwa pou genyen 1100 konbyen moun nan chanèl YouTube ou. Ki pa trè fasil, ki pa t yon pwosesis ki te fasil. Men gras ak pasyans nou, ak pasyans tout moun ki mete men ansanm avè m, jounen jodi a, mwen avèk 1180 abòne sou chanèl mwen an. Mwen di nou mèsi pou sa. E m ap ankouraje nou, tout moun ki kontinye ap sipòte chanèl la, kontinye ankouraje nou. Ok, kèlkeswa kote nou rive, n ap rive ansanm. M ap di nou mèsi pou sa. Ede m pouse chanèl lan, kontinye travay lan, pa dekouraje. Ok, m ap di nou mèsi e an menm tan tou, mwen di nou bòn ane, Happy New Year, Feliz Año Nuevo. Ok guys, bòn ane, ke Bondye beni nou. Tout moun ki sou chanèl mwen an, ke tout rèv nou genyen pou 2021 an, li reyalize an byen, ke Bondye kouvri nou. Ok, m ap di nou mèsi pou sa, ankouraje m. E m ap tou pwofite di nou sa tou, tout fanatik Nadwin Yves yo, gen yon konkou ki sou chanèl Loudia TV USA. Ok, chanèl la rele Loudia TV USA. Chanèl sa a, li gen yon gwo konkou, kokenn chenn konkou sou li. Konkou sa se yon konkou, premye ganyan an genyen 100 dola, dezyèm ganyan an genyen 50 dola ameriken, twazyèm ganyan an genyen 30 dola ameriken. Sa vle di, fanatik Nadwin Yves yo, tcheke chanèl Loudia TV USA pou n al patisipe nan konkou sa, abòne avèk chanèl la. Jèn kore jèn, nou tout kapab avanse ansanm. Ok? Se te yon plezi pou m te vin di nou mèsi pou sipò nou, ok, ki fè m rive a 1100 abòne jodi an, e m ap di nou bòn ane, ok, e m ap tou prezante nou soup joumou mwen an, gade videyo a jiska lafen, ban m yon like, abòne, pataje, ou p ap regrèt, paske n ap pot plezi pou ou sou chanèl sa, ok, si w ta renmen wè bèl tifi sa ap jwe bèl feyton, ap ba nou bon plezi, abòne avèk chanèl la, ankouraje nou guys, ok, ankouraje nou, jèn kore jèn, ok, mèsi anpil, swiv edisyon videyo a. Sa se vyann mwen fin prepare la pou mwen fè soup joumou mwen. So, sa se yon vyann bèf avèk pye bèf, ok. Manman m te toujou montre m pye bèf pou mwen bouyi li avan, ok, lè l fin kuit, lè sa pou m marinen li, pou mwen mete l bouyi. So, mwen pral met pye bèf la bouyi, ok, bebe m yo. Nou pral wè, m pral met pye bèf la nan veso epi mwen mete li bouyi. Dakò? Rete swiv avè m. Ok, sa se soup, kòman mwen prepare soup mwen. Ok, boubout mwen yo, sa se pye bèf la mwen mete bouyi la, ok, mwen mete dlo, mwen mete yon ti poud epis, mwen lage yon ti kal magi ladan, epi yon ti kal sèl, mwen mete li bouyi. Ok, se konsa manman mwen montre m fè soup. Ok, pye bèf la ap bouyi la. Dakò, rete swiv avè m jiska lafen pou nou kapab wè preparasyon soup la ak tout rezilta yo. Men ni guys. La sa se dlo m bouyi pye bèf la, nou ka wè l. Sa se dlo pye bèf la bouyi an. M pap jete l. Ok, dlo sa ap rete la pou m mete nan soup la. Ok, sa se pye bèf la ki fin kwit la. Ok, m melanje l avèk vyann bèf la, vyann nan. Ou wè li, konsa mwen epise l. Menm pye bèf la gentan bouyi deja, li kuit. Kounye a mwen epise li ansanm avèk vyann nan. Kounye a mwen pral mete yo bouyi ansanm ankò, ok. Li pako fin kuit non, men li prèske kuit. Kounye a mwen marine yo, mete epis ton ladan, asezonman. Mwen pral mete yo bouyi ansanm, guys. Nou ka wè li. Ok. Ok. La m ap montre nou, sa se joumou an ki bouyi la nan chodyè pa li. Ok, sa se joumou an k ap bouyi, ki bouyi, fin bouyi la, li kuit. Ok, sèlman mete dlo, epi mete joumou an bouyi. M lave l, m mete l bouyi. Ok, bebe m yo. Alright. M rete swiv. Kounye la, guys, vyann nan fin kuit. Kounye a, vyann nan fin kuit, m pa kite l fin kuit nèt. Mwen mete engredyan yo sou li la. Mwen pa wè l. Mwen mete fèy la. Chodyè an piti, lè yo fin kuit, m ap retire enpe ladan yo pou m mete soup la. Mwen retire enpe fèy, li twòp. Mwen renmen soup mwen gen anpil fèy. Avèk, m pa renmen twòp anpil engredyan. Mwen ka wè li, m pral toufe yo la pou yo kuit. Dakò, bebe m yo? Se vegetable yo ki prepare la, se fèy ki prepare, kreson, chou, spinach, seleri. Ok, tout ti fèy pou mete nan soup la ki la. La mwen genyen bannann, malanga, pòmdetè, etc. La bebe m yo, m pral rache yo. Ok, pou mwen kapab mete nan soup mwen an. Bebe m yo. La, engredyan yo fin kuit la. Engredyan yo fin kuit. Tout vyann nan. Ok, byen boule. Tout bagay antre anndan. Ok. Ou ka wè la, byen santi bon. Byen bon. Ok, fèy yo byen kuit. Ok. La m genyen pou m sèlman al pile joumou an. Ok, blende joumou an. Pou mwen mete ladan, so m ap retire enpe nan sa k fin kuit yo, paske chodyè a va gwo. M pral retire bannann yo, mete nan yon veso. Sa k kuit yo, epi pou mwen ka mete joumou an. Mwen wè li bebe m yo. Ok, trè fasil. E byen delisye. Ok. La men ni guys, kounye a soup la pral fèt la. Ok, sa se dlo. Vegetable yo fin bouyi, fèy mwen fin bouyi. Ok, fèy fin bouyi. M retire tout vegetable yo. M retire sa ki bannann bagay, paske chodyè an ti jan twò piti pou l ka pran soup la. Mwen retire yo, yo fin kuit, m retire yo mete nan veso. Kounye a la, m kite fèy lan. Mwen vide dlo pye bèf lan ladan ni. Ok. E kounye a m ap blende joumou an pou mwen pase li, m pase l nan ti paswa. Ok, m ap blende l, m ap pase l nan ti paswa epi pou mwen mete li nan chodyè a, bebe m yo. Ok, ban m montre nou joumou an k ap blende. Ok, sa se joumou an mwen blende. Ok, mwen just pa fè l fè bwi pou nou pa gen twòp bwi nan videyo a. Ok, sa se joumou an. M ap blende la pou mwen al mete nan chodyè a, bebe m yo. Ok. la, guys. Ya, mwen pral kole joumou an. Ok. Mwen mete soup joumou an nan chodyè a, nou ka wè. Joumou an vrèman bon. Li pa gen okenn ti kras. Vwala, li pa gen okenn ti kras, li ma. Paske li vrèman bon. Ok, fon. Nou ka wè li bebe m yo. Mwen kontinye blende. Mwen kontinye kole. Ok. Sa se engredyan yo m retire mete la, ok, mete yo nan bòl la, jis pou yo pa, yo kuit tou, pou yo pa twò kraze, epi chodyè a twò piti tou pou li pa, pou li ka pran soup joumou an. Ok, bebe m yo. Vrèman gou. Men li bebe m yo, sa se soup la. Ok, depi soup ou kòmanse bay, ou kòmanse près, ou bese dife w sou medium pou li pa bouyi twò près. Epi pou li pa, kòman dirèj, pou li pa boule anba, ou bese dife an sou medium. Ok, that's my soup for 2021, bebe m yo. Bon bagay, byen gou. Nou ka wè sa la, ok. Nou pa mete lwil nan soup la paske pye bèf la vin yo fè grès. Mwen mete yon ti bè sèlman. Ok. Bon bagay, mwen mete bòy. Ok. Sa vle di m pral byen pase. M pral bwè soup pou fanatik mwen yo. Ni sa ki bwè, ni sa ki pa bwè, m ap bwè pou nou paske nou pa pre m. Ok. Moun ki pre m yo, m konnen yo. Y ap jwenn soup, ok. Fanatik ki lwen yo tou, yon lè n a kwaze epi m ap fè soup pou nou. Sa n panse? Sa se te soup Nadou. Ok. Bon bagay bebe m yo. Nou wè li. Bon bagay. Byen gou, bon asid. Ok. Bon asid. Tout bagay gou nèt. Ok. Vyann mwen byen gou. Tout bagay byen gou. Vyann mwen byen kwit. Ok. Se te yon plezi pou m te pote ti resèt sa pou nou. Wè li, depi w wè soup ou fè bon krèm sou kote konsa, joumou an bon e li gou. Depi w wè fè krèm bò chodyè a. Ok bebe m yo. Pi fò se pou mwen separe paske mwen pa gen anpil moun lakay mwen so. Soup la se pou m separe dakò. Pou nou pa vin di tifi sa manje anpil, gad gwosè chodyè soup li fè mezanmi. Ok guys. Se te yon plezi. Enjoy avè m. Happy New Year guys. Bonne année. Feliz año nuevo. Que Dios te bendiga a todos. Ke Bondye beni nou. Ok. God bless you all. Ok. Ke 2021 pote fwi pou nou tout. Ok guys. Priye pou mwen, m ap priye pou nou bebe m yo. Se te Nadou ki te lakay nou pou ti resèt sa. M ap di nou mèsi. Thank you paske nou pral pataje li. Thank you paske nou pral share li pou nou fè moun like chanèl la. Pou nou envite yon zanmi, yon fanmi vin gade chanèl la. Pou Nadou 2021 la, pou Nadou kòmanse pote feyton pou nou. Plezi pou nou sou chanèl la. Ok bebe m yo, se te yon plezi. Mèsi. A la pwochèn pou yon lòt videyo.